chè a, l pale sou kote, mwen m vekse mwen menm. M di nou m vekse. Se li lè pou n prezante Bondye yon bagay pwòp. Mouton je pete sa n ap ba Bondye a, gen de lè l pa pran l. E tout moun wè l pa pran l, gen de lè sèvis la fini, tout moun al lakay yo bèkèkè. E li lè pou nou gen moun ki met apa, mis à part pour l'œuvre de Dieu, mis à part pour le sacrifice. Menm jan kantik la di, forme-nous pour le service. Fò n gen dèzòm, li konnen se li k ap vin nan sèvis la, epi li mete l apa. Men sa k fè n pa mete l apa, paske nou pli tradisyonèl ke evanjelik. Entèl, yo di se li k ap dirije, bon, l pa bezwen konsekrasyon pou sa, piske l konn kòman yo dirije, chante yon kantik, lè l rive yon degre, rele moun vin fè lekti, lè l rive yon degre, chante kèk chan cho, paske yo pa ka pran predikatè asanble a frèt. Se yon mouvman tradisyonèl, yon rityèl. Nous avons besoin des choses nouvelles pour présenter à Dieu un sacrifice de bonne odeur. Anpil de fwa, sèvis yo, Bondye pa pran. Ofrann nou yo, lajan nou yo, Bondye pa pran anyen, li pa bezwen rès. Bondye plis bezwen respè ke rizib n ap fè devan l nan. Ou pa wè Bondye tèlman s on Dye apa, s on Dye pèsonèl, s on Dye swanye. Li sibdivize lèzanfan d'Israyèl an de kategori, les 11 tribus ki kapab regle tout lèzafè sekilyè, men la tribu de Lévi, tribu sasèdotal, tribu ki dekoule lignée de sakrifikati. Se sa k fè lè Ozyas monte nan 2 Kwonik chapit 26 sur l'autel des parfums, le sacrificateur Azaria parèt avèk 80 sakrifikatè, li di Ozyas, vous n'avez pas le droit d'offrir des parfums à l'Éternel. Ce droit revient au sacrificateur, au fils de Lévi. Sors du sanctuaire. Li lè pou gen un peu de respect dans les choses de Dieu. Un peu de respect. Respè, bagay Bondye, pa bagay moun ka kouri vin vòltije a cheval, vin pran, yo di se entèl k ap lapriyè, y ap chache l, yo pa wè l, yo mete yon moun pou dirije l, pa vini. Entèl, se li yo di k ap dirije, yo met non l nan lis la wi, li pa vini, li bon moun kenbe pou li. Ebyen, byeneme, lè w swiv Bondye sa, si w ta gen yon ide pou yo ta montre w les activités du ciel dans la vision, pou ap montre w grandè Bondye sa. Labib di nan Ezayi chapitre 6, gade, devan la face de Dieu gen des séraphin, gen sis zèl. De pou yo vole, de kouvri pye yo, e de kouvri fas yo, pou yo pa ka fikse le Tout-Puissant. E men nou menm ki vin legliz, nou vin nenpòt ki jan, mache, nou mèt pa bezwen, n ap pede mache, monte desann, se kòm ta di, e chè a, e s on plas piblik, chè a s on mize, monte desann, monte desann tankou bann kabrit. Li lè pou nous devons changer de comportement, menm pou prezante a Dieu des services. Nou bezwen, gade, lè m ap etidye legliz mwen menm, nan vizyon Bondye ban m pou legliz, ou ka remake la plus grande partie des messages que Dieu m'a confiés sont des messages qui visaient la marche de l'église. Parce que Bondye m'a donné une révélation sur l'église. Ou ka remake tout wout m ap fè yo, se avèk legliz m ap pale. M pa predikatè de grann kwazad an plen è, men Dieu m'a placé pour prêcher à l'intérieur. C'est ma grande vision. Lè n ap gade legliz, nan statistik legliz, selon vizyon ke Bondye ban mwen, Bondye montre m ke legliz se yon travay dekip e se yon travay de konpatiman. Te dwe gen konpatiman, te dwe gen konpatiman nan liye responsab la oubyen nan bòd la oubyen nan tèt legliz la oubyen nan liye pastè a, te dwe gen yon konpatiman pou lè pastè a pa kapab ankò pou yo jwenn ranplasan li. Te dwe gen de mizisyen nèg k ap vin jwe sou chè, men gon kolèj mizikal e pou y ap jwenn dèzòm prepare pou fè lekòl pou prepare yo. Te dwe gen moun anndan legliz k ap travay pou pote fon pou legliz pa mizerab, pou legliz gen fason pou l vire men li, paske legliz bezwen kòb pou l fonksyone. Se pa ti grenn dola, mande charite, ti pil anvlòp, non! Pou sa, pou zèv Bondye, te dwe gen de chofè taksi, te dwe gen pwofesè lekòl ki ba Bondye ane suè yo. Ane suè yo pou legliz, ka pou legliz pa fonksyone dan la mizè. Paske legliz bezwen de grann posiblite. Te dwe gen moun ki gen kay, epi fè legliz kado kay sa a, pou legliz gen pou vann, pou legliz pa nan kras. Kèlkeswa legliz, li deplase yon moun vin preche, pou se pa pandan l la pou y ap ranmase kòb pou li. Sa avilisan. Se pou te gen fon disponib si yo vle fè yon jès avè l. O, nou pral ranmase fon, e pou misyonè, pou sesi, pou sela. Sa l manke. Gen de moun konn anndan legliz, li swa l pral marye oubyen l pral fè yon bagay, epi y ap di yo pral ranmase. Kòmsi legliz menm pa gon fon, l pa gon trezò. Legliz dwe gen trezò. M ta renmen nou konprann sa. Lè moun nan, n ap ranmase kòb pou li devan nan, li wont. N ekspoze lavi l tou. N ekspoze l lè l pwale, ki kote l pwale, l gon kòb sou li. Epi vi l an danje tou. Nou konn nan ki mond n ap viv. Men kilè legliz va administrativ? Kilè legliz va gen dèzòm k ap panse pou chita avèk pastè a pou etidye legliz sur le plan administratif? Tout bagay se yon aksidan, se yon chòk. Se pa posib, mesye dam. Si nou pa ka fè legliz, nou pa fè l. Ou wè mwen menm, mwen rete evanjelis. Nou p ap janm tande m pastè, nou p ap janm tande m ap dirije anyen, paske m se yon vole poze, m se yon travayè san repo, m pa pral kenbe anyen nan men m ke m pa konn ki kote pou m al vann li. M gen 34 an depi m evanjelis. E Bondye afèmi m antanke evanjelis. Bondye ankouraje m. Bondye fè kè m kontan mwen menm. Se vre m gon echèk dan lachè, m gon madanm distrè ki kouche yon kote nan chanm kay k ap pale pou kont li tout nannuit. Men, dans le sens de consolation, Dieu m'a consolé. Bondye konsole m nan pitit li ban mwen, de timoun avèk anpil respè. Si m parèt yon kote avè yo, moun yo p ap pèd afè yo. Pitit pa m. Menm lè m mete yon sachè sirèt sou kwafez la, si yo bezwen yon sirèt, pou di, Papa, m ka pran 2 sirèt? M mennen timoun yo yon kote, yon kote m al preche yon kwazad, epi yo fè 8 jou ka pastè a. Pastè a di, Sèvitè, monchè, m gen anpil moun ki desann la, men tip moun sa m poko wè yo. Pitit pa m, yo fè yon malelve pandan m an peyi etranje, m di yo pase mwen nan telefòn. E nan telefòn nan m pale rèd avè yo, m mete ajenou nan telefòn nan. Dieu m'a consolé, moi. An nou fè de legliz. E jodi a, legliz ap fonksyone kòm yon kò paralize, kòm yon pèsona ki fè yon stroke. Anpil jèn gon degoutans kont legliz ayisyèn, se paske nou pa gon statistik. Anpil jèn ap soti al nan legliz etranjè, sur le plan culturel, sa yo jwenn nan legliz blan an? Blan pa gen anyen pou l di yo non, y al fè grimas, y al chita al tann anglè, men sur le plan culturel, lè dam yo nan legliz chita nan legliz, ki apui nou gen pou yo avèk pitit fi yo, pitit gason, sa nou pote pou yo kòm kontribisyon? Nou lage yo nan men yo kòm de bwa pandye. Gen de dam ki legliz la, li gon pitit nan men l san papa, men kiyès k ap asiste l kòm papa? Se pa legliz n ap fè la a. N ap fè yon rasanbleman, chante, bat men, moun pa konn afè moun. Kote chèn familyal la? Kote youn antre sou lòt la? Kote youn ede pote pakèt lòt la? Kote lè youn kite lòt sa fè nou tout lapenn nan? Ou pa wè legliz se yon konpetisyon, se yon konpetisyon abiyiman, yon konpetisyon gwo ap kraze piti, yon konpetisyon malere a, si l gen santiman, se pou l wè l pa gen plas li nan legliz. Malere k pa gen anyen nan men l nan, si l gen santiman, se pou l wè yo p ap travay pou li. E se yon diskriminasyon k genyen. Kiyès k al wè l? Kiyès ki mande l kòman l viv? Kiyès ki mande l e sa l fè ak timoun yo sou bra l? Kiyès ki mande l? M konnen w pa gen mari, men ki jan w degaje w a timoun sa? Kiyès ki mande l sa? M swete, avant le retour prochain de Jésus-Christ, m swete nou va gen yon legliz. Yon legliz ki legliz vre, lenstitisyon pa ekselans. Ou wè mesye pastè yo, yo tèlman pa konprann enpòtans legliz, yo pran legliz pou al antre legliz nan politik, pou al sal legliz nan politik. Yon legliz yon bagay sakre. Legliz yon asanble dè sen. Ou pa ka rantre l nan salte sa, kote moun ap goumen kont lòt, kote moun pa respekte moun, kote moun ap tire sou moun, kote moun ap denigre moun nan radyo. Ou pa ka trennen legliz nan labou sa. E tout nèg ki fè legliz sa, y ap peye Bondye sa. Ou mèt swiv tout grenn nèg ki pran men legliz, antre l nan politik, y ap peye Bondye sa youn apre lòt. Nou mèt antre nan politik nou menm menm an pèsòn, men pa drive legliz nan labou sal sa. Mache tout jounen nan peyi etranje, fè kanpay, gen pastè ki pa wont yo ba yo chè. Menm pastè ki ba yo chè pou kanpe fè kanpay, pastè sa menm yon zoklo l ap pran nan men Bondye. Yo pa mele, lè ta sitwon pa mele. Monte desann vin fè kanpay, e m ap prezante w majistra entèl. Yo konn prezante majistra legliz. Se ke legliz, asanble dè sen, lè choz sent. Li majistra nan bawo l, nan tribinal li, nan kot li. Men depi l ap antre legliz, legliz resevwa dè fidèl. Menm le prezidan de la repiblik, si l vle vin asiste yon kilt, nou pa ka ba l chè a. Li vin kòm yon vizitè. Nou pa ka ba l mikwo menm jan avèk yon ofisye, paske legliz se yon bagay apa. Nou pa ka melanje legliz avèk revòlvè. Nou pa ka melanje legliz avèk bayonèt. Paske li di, les armes avec lesquelles nous luttons ne sont pas charnelles, elles sont puissantes pour renverser les forteresses de l'ennemi. Mes bien-aimés dans le Seigneur, m swete legliz gen des conseillers, des hommes pou apwoche kot pastè a, pou ede l leve eskanp legliz, ede l travay an atelye, an ekip, pou legliz kapab asire la relèv, pou legliz kapab reponn fidèlman a ses devoirs. Paske legliz se la dernière institution que Dieu a établie sur la terre pour recevoir l'homme dans toute sa vie. Se legliz dam nan akouche, se legliz li marye, e se legliz ki pou salye depa li tou. Sa vle di legliz se lenstitisyon pa ekselans. E legliz tèlman gon gran misyon pou l akonpli, menm lè gran òm politik, lè yo rive o swa de vi yo, swa yo fè echèk, swa yo pral fini, swa yo dan lawont, swa manda yo fini, yo chèche yon gwo bib, epi y ap antre legliz pou pase lè dènye jou. Ou pa sezi wè anndan legliz la, ou wè yon majistra, ou wè yon senatè, ou wè yon direktè jeneral, ou wè yon kòmandan an chèf, ou wè yon merin. Wi, l konnen legliz se la mezon de Dye. E la, lè l antre la, l asire vye jou li. Yo p ap mete l deyò, yo p ap fè konplisite sou do l, yo p ap voye pwen sou chè sou li, paske la li repoze jisko jou di dènye randevou. Men, mè byeneme, lè n ap gade, nou wè sitiyasyon sa, nou sèvitè de Dye, gon faktè ki deranje legliz jodi a, se lafanmi. Lafanmi se yon pwazon pou legliz. Kòman m di se yon pwazon? Poutèt pastè a se kouzen m, m vle pran legliz la. M pa ka pran legliz, se legliz de Dye. Kouzen m, se pa l fè piyay manje lakay li. Kouzen m, si l gen dray, se pou m al ba l prepare rad mwen san peye, sa se dray kouzen m. Kouzen m, si l gon famasi, se pou m al bwote medikaman san kontwòl, paske se famasi kouzen m. Men legliz, la maison de Dieu. E jodi a, petèt a New York, pwoblèm sa poko poze, men an Florid nou jwenn pwoblèm sa. Yo sibdivize legliz an moun peyi. Sa on ekip Senmak, on ekip Gonayiv, on ekip Tènèv, on ekip Jeremi, on ekip bò Pòdepè. An, kòmsi le sang universel de Jésus-Christ versé pour les gens du monde entier. Mais aujourd'hui, nous avons subdivisé le sang de Jésus-Christ en neuf départements géographiques. Quel choc! Ou sonje lè Jan t ap pale nan Actes des Apôtres chapitre 2 le verset 37, kote Jan ap pale, li di, Car la promesse est pour vous, pour vos enfants, pour ceux qui sont au loin, et en aussi grand nombre que le Seigneur Dieu les appellera. Sa vle di, tant ke san Kris la drese a, se yon tant inivèsèl pou resevwa les gens du monde entier. Men il arrive que nou sibdivize l an seksyon. Gen moun ki vin legliz la, li dekouraje. Paske jan l te tande n ap chante a linison, kote ke tout vwa nou te melanje a, li te panse gon kòd fanmi la. Men lè l vini, l wè se ti klan, se ti ekip. Lè sa ap fè yon bagay, ekip la met men avè l. Lè sa ap fè yon bagay, ekip la, oh! Mwen menm lè m te anvizaje sa legliz, mwen m te mete m kòm yon grenn pwomennen anndan legliz la, paske fanmi m fini, m pa gen fanmi. M pa ka al fè klan, m pa ka al fè ekip, m oblije kwafe tout antite legliz la paske m pa gen fanmi. M pa ka fè konpetisyon fanmi. Se la famille Jacques, la famille André, la famille Jean-Baptiste, la famille Joseph, la famille. Oh! N'oublie pas que l'église, c'est la réunion de la grande famille. La grande famille, d'où, devant chaque église, on a planté une croix. Et pour former la croix, il fallait réunir les deux poteaux. Le poteau horizontal et le poteau vertical. Dans le poteau horizontal, c'est rassemblement des hommes de toute race, de toute nation, de toute culture, de tout peuple, de toute langue. C'est la mission du poteau horizontal. Mais dans le poteau vertical, après ce grand rassemblement, on a porté ce rassemblement vers Dieu dans le système vertical. C'est là la mission de la croix. Eh bien, mes bien-aimés dans le Seigneur, sans aller plus loin, pasaj sa nou gen devan nou la, li ba nou dwa. Menm jan w wè nan Amerika, chak moun se yon grenn moun. Moun respekte moun, moun pa gade moun nan je. Ou pa manyen moun, ou pa touche moun, se sistèm Amerika. Se konsa nan levanjil la tou, gen respè de dwa. E respè de dwa sa a ki nan levanjil la, li mande pou n ta obsève strikteman. Respè de dwa. Gen moun nan levanjil la, l vini, sa k fè sistèm Bondye a menm. Daprè etid teyolojik ki fèt sou sistèm Bondye a, avan pou Bondye aksepte w dans la grande famille, il fallait que w pase par le chemin de la repentance. La repentance, c'est le premier pas qu'on fait pour entrer dans la grande famille. E kisa repantans lan fè nan ou? Li dezame w de tout mès, de tout vis familial ou te genyen, kounye a w vin antre nan yon fanmi, si w te mal elve, ou te moun ki konn gade moun sou aparans, ou te jouda, depi w pase par le chemin de la repentance, c'est le chemin du désarmement. Ou dezame. Et c'est là l'important de ce verset qui disait, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. À partir de ce moment, ou ka dekouvri anndan legliz pa ta dwe gon pè youn de lòt, parce que nous avons passé par le chemin de la repentance. Repantans lan, selon sa n konprann nou menm, selon eksperyans ke Bondye fè nou fè pèsonèlman sur la vision évangélique, Bondye montre nou ke la présence de Dieu se on flamme du feu. La présence de Dieu se on flamme du feu, yon gwo flam k ap briye. Nou, l'homme qui voulait approcher de Dieu, nou se on mòso bwa. A tout pikan, a tout ekòs. Men si nou vle rantre dans la vie de Dieu, nou pran wout pou antre nan flam nan. E lè nou pran wout pou antre nan flam nan, premyè salitasyon ke flam nan ba nou, li brile ekòs la. Ekòs malelve, ekòs sovaj, ekòs charnèl, ekòs pa k ap kite mo pou moun, ekòs bourik, ekòs bèt, ekòs repons ou nan pwent bouch ou, ekòs se entèl ki moun mwen, men entèl li mèt mouri zafè l. Nou pa gon fratènite inivèsèl. Se yon fratènite, m ta di sektaris. Petèt, m pa konn isi a si malè sa rive deja, men bò lakay mwen nan peyi m, Ayiti, Gonayiv presizeman, legliz divize an klan. Lè se entèl ki mouri, tout moun vle al antèman paske se yon gwo antèman. Antèman aktyèlman, antèman dyaspora, antèman premyè klas, antèman sèkèy tèt bèf, antèman, antèman gwo, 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 gwo. Men lè se yon ti malere nan mitan nou, tout moun ka wè se yon malere. Menm les gens du dehors qui n'ont pas de cette congrégation pouvaient voir quel type d'enterrement que nous avons parmi nous. Paske lè yo gade sèkèy la, yo gade kòbe a, yo ka gen de ti grenn mizerab kretyen. Bondye pral mande nou kont pou sa. Paske gen moun ki vin nan mitan nou, li pa gen fanmi, se nou ki fanmi, se nou ki ta dwe kouvri l, nou pa t dwe kite l ap benyen de fason ni devan tout moun pou yo ka konte konbyen zo kwòt li genyen. Fratènite depatya sa a ke dyab la retire tout eleman fondamantal ke n gen nan mitan nou, li mete grimas, li dispèse nou, li disparèt nou. E mwen menm antanke sèvitè k ap pale avè w, m viv li. Te gen yon vye sè k mouri anndan yon legliz. Menm sware a te gen yon teyat. Antèman sa tèlman pa l, li pa ka deranje teyat la. Teyat la pi fò k antèman an. Alò, Bondye pran nòt de tou sela. Malerèz pami nou, si l gen santiman. Lè legliz lage, se pou l vire do l al fè wout li. Pa gen moun k ap vin salye l, pa gen moun k ap mande l kòman l ye, pa gen moun k ap mande l kote l rete, pa gen moun k ap mande l adrès li. Li pa gen adrès. Li pa gen anivèsè nesans, li pa gen yon jou l te fèt, tankou se yon kout eklè k kale l. Si nou vle preche levanjil, nou ka preche wi. Men si nou vle trafike levanjil la, vin rakonte n te gen yon pwoblèm Ayiti, ou konn moun ap manje siwo, ap manje tè a siwo Ayiti, gen lamizè, gen òfelen, gen nèg ki vin mande kòb pou òfelina. Òfelen yo pa wè vyann yo non. Òfelen yo pa manje non. Òfelen yo grangou pase chyen wi. Gen nèg ki vin mande kòb pou òfelina. Yo kouche timoun yo nan òfelina wi. Yo ansent pou yo wi. Alò men m mande Bondye disèneman pou konn sa pou fè. Lè nou menm nou vin isi, n vin devan w, pou Bondye fè w detekte nou lè se sou plan nou ye. Oubyen lè n vin regle yon bagay reyèl, ke Bondye va revele sa k reyèl yo.